zile lou. Bon ale pa, sèlman di m konsa, ou pa gen kenn ti mennaj. Mwen se pou sa, jounen jodi a, m deside pou m mache avè w. Wap fò nou mache tout bon. E pa 8 non. Granmoun, kòman nou ye la? Oh, salut bòs la. Nou la, nou la, nou la. Ou anfòm wi? Anfòm toujou. Oh, a sa e pitit ou? M pa konn mande l. Ou gon bèl timoun wi. Kòm toujou, bèl timoun, bèl timoun, bèl timoun. Oh, a men, pè, kote w rete la? Nan yon kay devan yon lòt kay. Oh, ou son bon pè, m wè w gen bèl timoun. A men, m pa rayi bèl timoun sa non. Oh. Non, ou ka pa rayi. Wi. Bèl timoun bèl wi. Kòman w ye? E pa bay men nwa pè a. Pè a, pè a. E pa bay men nwa. Kote w te kanpe? Pa kote w te kanpe. Men son bonjou m di l wi. Wi, wi, se bonjou, bonjou. Sa vle di leve bonjou. Ok. Bèl timoun. E, e, m ta renmen fè yon ti pale avè w ankò lè m wè w wi. Ki bagay sa e pa bagay la? Ok, ok cheri. E nimewo telefòn ou? Ok. Pè a. Pè a e pou ale avè l. Ou wè sa pè a fè l ale avè l. M pa gen pwoblèm. Ok. Ti pitit la byen enterese sou de mwen wi. M pa kache pa l ou, m pa ka pa renmen a ti pitit sa menm li twò bèl timoun. Tonnè krazem. Han, fò m renmen avè l, li twò bèl timoun. Gad yon bèl timoun konsa pè a gen, epi pè a soti pou l bay. M pase malè, pase m ap jwenn avè l anba kanmenm. Depi m jwenn avè l, bon bèl timoun sa fò m gen. M pa nan rans. Menm ti lezou, ala radòt. Wi Chilenda, nan ki konvèzasyon ou ake ti nèg sa ye ki fè m arive pouse nan eta sa? A papa, tout moun ka salye yon moun, m pa oblije nan konvèzasyon ki si nòmal. M ka konprann, tout moun ka salye yon moun pouvi ke mwen menm li salye. M vle vire do m m ale. Malgre m ba wou, ou fè mwen ou pase yon lòt kote, m ba wou, ou pase yon lòt kote ankò. Bon mwen, Richnelda, m pa vle pou tronson pran m non, e pou pa fè strik pran m. Men papa, si yon moun ap salye yon moun sa, pou ki rezon ou oblije Ou ka salye l vire do w, salye l vire do w, pa pale ake l. Men fò m tande kisa moun nan ap di papa, sa pa osi fasil pou yon moun di yon moun annik yon bonjou pou w ap estomake papa. Se nòmal pou vide Franswa sou mwen paske m te mete w lekòl. Ann ale, ann ale. Ebyen, fò w konnen fò w mete m lekòl. Se pou sa te fèt. Men jis wè mi jis salye m men papa oh. M konn sa m pral fè. Kòman sa? M konn sa m pral fè. Si se travay m travay latè oubyen letè, jan w di la pou m transmèt ou ale lòt bò. Paske m pap vin fè twonson pran m la. Men papa, menm si m ale lòt bò, m ap toujou jwenn yon moun salye m, ok? Men se pa ti je gason pye blanch sa o. Paske imajine w moun nan menm nan. Papa, gade lòm sou laparans, ou ka jis wè moun nan konsa papa, men ou pa ka. Enben ok, pa gade lòm sou transparan, ki bagay sa? Ki bagay sa? Pa gade sou lòm sou transparan. Oh papa, poukisa w ap fè tout bri sa yo nan lari a? Non, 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 ou gentan fè chwa lè pran m la, chalwè. Enben papa, fè van oubyen bwè ti gout dlo. Paske ou pa ka jis salye yon moun epi w tonbe konsa. Pitan, pitan, pitan m ou ye. M ka konprann m ka mete w nan chimen. Se chimen an k ap bon pou w, se ladan pou m mete w. Men papa m pa di chemen an pa bon. Èske m di chemen an pa bon? Chemen an bon se vre. Men pou w estomake nan fason sa. Sispann salwe ti pye blanch nan lari a. Papa y pral di sou pakèt imoral nou ye papa w pale twòp. Ann ale, ann ale, ann ale. Moute, moute, moute. Se mwen pou te bay moute anvan menm. Manman mwen. Woy. Mezanmi wo. Bagay, fò bagay la deyò wi pou yo wè yon bagay chè. M framen wi.